Kalibrezo. Stanford, Stanford. Bonsoir, non pa m se Jean Joseph Michel Mitch, chanteuse gonavienne. Vizite La Gonâve, m pwofite vizite komisarya nou. Mwen envite nou fè yon ti vizite avè m paske La Gonâve bezwen m, li bezwen w, li bezwen nou tout. Se ansanm pou nou fè travay la. Vwala, sa se tout polisye yo ta dwe genyen pou yo veyikile, pou yo fè arestasyon, tou sa. Men machin nan an pàn, k ap vizite. Machin nan an pàn. Gade ansanm avèk mwen. Machin nan sou blòk, sou wòch. Ok, vizite elèv, ann vire. Sa vle di ke zile an lage konsa, pa gen prizonye nan selil yo, poukisa? Paske polisye yo pa fè arestasyon, paske yo pa genyen mwayen de transpò. Machin yo kraze, yo pa gen yon motosiklèt, sa vle di ke yon moun mèt tiye yon moun nan La Gonâve la, tout bagay ok, paske polisye yo pa kapab al fè anyen, se nèk chita la, tann yon moun, si yon moun vini, vin jwenn li la. Alò, bandi ap vin jwenn li la? Moun ki fè zak la ap vin jwenn li la kote chita? Non. Ann verifye avè m. Men machin nan. Alò, polisye yo pa gen mwayen de deplasman. Polisye yo pa gen anyen ditou. Gade, gade valè moto ki atè a la. Ki kraze. Nou pral verifye selil yo ki pa genyen detni pou sa paske polis yo pa fè arestasyon, tout moun fè sa yo vle, jan yo vle. Ann vizite avè m. Nou kapab gade ansanm avèk mwen. Alò se selil yo sa, si nou gen yon prizonye, se la yo pipi, se la yo twalèt, ou sa san pa bon ditou. Alò se sou katon sa yo dòmi. Men pa genyen pou lenstan, poukisa? Paske menm ke ta gen yon zak, menm ke ta gen yon pwoblèm, polisye yo p ap kapab fè arestasyon. Sa se si, yo p ap ka fè arestasyon. Poukisa? Paske pa gen mwayen de transpò. Machin yo pa fonksyone, moto pa fonksyone ditou, polisye yo p ap viv byen, pa gen komisarya. Alò tout selil yo vid, moun mèt tiye moun, moun mèt fè sa yo vle, pa gen arestasyon nan Lagonav. Vin vizite twazyèm selil lan, se twa selil ki genyen, vizite twazyèm nan. Men twazyèm selil lan, ok. Pa gen moun ladan li, pa gen moun ladan yo alò, paske pa gen arestasyon ki fèt, pa gen mwayen de transpò, pa gen machin, 8 polisye pou tout yon komin ki si gran konsa. Bagay yo pa bon ditou, mwen men polisye yo kraze, alò ki pa janm Imajine w. Lapolis yo dòmi. Vizite avè m. Bon, m ap vizite avè m. Vizite avè m. Espas ke nou genyen, si nou ta vle vrèman, si nou ta vle bay Lagonav yon komisarya tout bon, nou gen espas pou sa. Nou gen espas pou sa. Sa se selil nou te genyen alò ki pa itilize. Alò nou gen espas si Lagonav ta vle gen yon komisarya nòmalman, menm jan ak tout lòt kote yo. Manje, polisye yo vrèman te vin panse ke yo menm yo kapab achte manje yo, depi yo ba yo kòb yo, yo kapab achte manje yo. Men polisye yo Lagonav gen lontan yo pa resevwa ti monnen sa pou yo manje, se nan pòch yo, nan sa yo touche pou yo viv yo menm, se ladann yo achte bagay pou yo manje. Li pa fezab, li pa bon ditou. Mezanmi silvouplè, panse avèk polisye nou yo. Paske se yo k ap pwoteje nou, se yo k ap sèvi nou. Si yo pa yo menm, yo pa an sekirite. Si yo menm yo pa byen viv, si yo menm yo pa byen fonksyone, nou menm nou pa an sekirite. Fòk nou panse avèk yo. Sitou nan Lagonav, ka nou grav anpil, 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 anpil. Se Lagonav ki pi imilye, pi abandone, pi meprize. Nou vle pou otorite yo tande nou. DG polis lan tande nou paske ou menm gen kondisyon ou p ap aksepte viv.